Nan jou k gen pou vini yo la, 400 mawozo gen pou l gon lòt zewo k ajoute dèyè l wi. E 4000 mawozo l ap ye wi. L ap 4000 mawozo. G9 li menm li gen pou l gon lòt, li gen pou l gen 2 zewo k ajoute devan l, dèyè do l. G900. Pou l vin G900. Paske si nèg yo pa pran bagay yo bonè la nan moman an, Louko Dezi, e se Ayiti e lè sa a gon van chanjman k ap soufle la. Gen anpil moun ki ka pa wè l. Gen anpil moun ki ka pa wè l. Si gen nèg kòmsi Nan nèg ki ka boule kawotchou anndan geto a li menm, li ka ta di w konsa, bon mwen menm m p ap boule kawotchou ankò. Pa gen nèg ki ka, mwen menm m te pase militan. M te militan men m pa militan sa o. M pa militan bagay rele anmwe nan lari, pa gen nèg ki te ka fè m sa non. Fò m di l klè, militan m te ye a se militan k t ap chache. Jodi a fòk nou transfòme, fò nou demaske nou de fatra epi pou nou fè, pou nou transfòme fatra yo an richès. Men imedyatman ke pou nou retire, pou nou transfòme jenès sa ki gen la tou, ki se yon jenès tèt anba, tankou 6, pou nou transfòme l an yon jenès la tèt wot, tankou 9. Louko jodi a la, kote ki gen moun pa gen manje, kote ki gen manje pa gen wout, kote ki gen wout pa gen lavi. Poukisa m di sa? Se paske jodi a, yon nèg konn bezwen 10 dola ki se 50 goud ayisyen pou l demare yon jounen, li pa ka jwenn li. E lè l fè midi, lè l dezè, twazè, li konn li pral li pral bezwen 30 dola ki se 150 goud ayisyen pou l kapab kore lè pou l ka fè rezistans a lè dòmi an. Li pa ka jwenn li. Lè dòmi an. Pou l ka fè, ya, pou l ka jere lè dòmi an. E si l pa ka jwenn 50 goud lan maten pou l demare jounen an, kijan l pral fè jwenn 150 goud pou l jere lè dòmi an. Paske, ki fè m mete l 150 goud? Si nèg la e li menm pou kont li, kanmenm li pral bezwen fè yon diri blanch kanmenm pou l jere lè dòmi an. E diri blanch lan nan moman an, w ap gen bezwen 30 dola ki se 150 goud ayisyen kòm pi piti pou ta fè l. Si se sèl ou menm. Si l de moun li plis. Si l twa moun li pi plis. Paske, pou nèg la pral achte yon ti mamit diri nan 7, 8 dola. Pou l pral achte yon glòs lwil ki nan 7 dola oubyen yon demi pou l achte l. Yon pye pwawo pou nèg la pral achte l pou 15 goud. E l pa ka pa akonpanye diri blan sa avèk ti frè l. Paske diri blan an la nan moman an l gen ti frè l anndan geto a. Ki se yon zaboka. E zaboka a kòm pi piti se yon ti zaboka gwòs yon ponyen, w ap gen bezwen 10 dola ki se 50 goud ayisyen pou w ka jere l. Kijan nèg la pral fè? Pi piti zaboka a wi. Pi piti zaboka a. Li pral bezwen 50 goud pou l ka jere l. Jodi a Louko nou mele. Anndan yon peyi, se sèl de biznis ki antreprann. Se machann sèkèy k ap fè kòb e nèg ki gen mòg. Nan moman an. Paske tèlman gen moun ki mouri, tèlman gen krim ki fèt tou. Gen moun ki mouri, gen moun krim ki fèt. E nou gen yon kapital la ki divize. E kapital la ki jan m fè di w li divize a, se yon kapital moun ak mouch. W ap mache, gwo mouch a vè, gwo mouch kòmsi a kas ble, ap frape tout nan figi w, tout nan po tèt ou, tout nan lestomak ou. Mouch a kas ble. Mouch a kas ble. Gen de mouch ki konn frape w apa mwen, m ap gade de mouch ke m ki frape machin mwen pa tè kow! Gwo mouch yo. Li mwen se gwo boul se ki nan vit la wi. Ya. Sa vle di la, w ap jwenn pa gen la, machann yo, se mouch k ap machande yo. On peyi, peyi a sal, peyi a santi fatra, fè mouch anvayi moun. Ou konprann sa m ap di w la? Fè moun anvayi moun. Sa vle di la, bagay yo tèlman vin vire, ou vin pa ka konprann li. Nan sitiyasyon ke n ap viv la, nou vin ap viv nan yon sitiyasyon koupe kout je. Nèg la ka bezwen manje yon bèl manje, l ap gad fritay la, e kòmsi fritay la e èlmi l li ye, l oblije koupe l yon kout je. Nèg la ap gade machann manje a k gen yon bèl diri nan yon chodyè k ap vann, li ta anvi manje l, bouch li ap fè dlo, li pa ka pote boure, l oblije koupe l kout je. Paske l ap koupe l kout je. L ap koupe l kout je. L oblije koupe l kout je. Paske bagay yo gon ti jan mangonmen nan men nèg la. Nèg la pa ka reponn. Sa vle di se pwoblèm sa yo ke n ap afwonte, n ap afwonte la nan moman anndan geto a. Louko Dezi, jodi a la si te gen 100 elèv ane pase ki t al lekòl nan geto a, jodi a 30 pa, pa gen 50 ki ka ale, 30 pa ale non. 50 pa ka al lekòl ane a e 30 ka ale. E pandan ane ki sot pase yo, te gen 100, te gen 200 ki te ale. Sa vle di de jou an jou, w ap jwenn bagay yo ap vire anndan geto a. M pral ba w enfòmasyon Louko Dezi. Ou konnen nan zòn Douya, zòn Douya, pwojè, zòn pwojè Douya ti Ayiti, gen nenpòt 6 an la depi yo pa janm gen sinyal telefòn. Zòn Douya wi. Zòn, ya, pwojè Douya. Pa janm gen sinyal telefòn? Pa entèmitans ki genyen l. Fò ta moute sou yon do kay, oubyen fò ta moute sou yon tèt bout mi. Ok. Depi 2015. Depi 2015? Ya. Pwojè Douya konsa. Ou konnen gen yon Ayisyen ke ki antre dènyeman la, ke ki pèdi lavi l nan zòn Dèlma 2. E misye ap viv Awoba. Misye antre. Abitid misye genyen, gen lè, lè l antre l toujou renmen al vizite anba lavil, paske l di se la papa l, manman l te konn mennen l achte soulye lè l pral lekòl. Misye fou, man. Bon, pou mwen, m pran misye genlè se yon moun fou vre. Misye antre. Misye soti Aruba. Aruba. Tout foli l se desann anba lavil. Desann anba lavil, zòn mache an fè, pou l al achte soulye. Misye antre Dèlma. Ou konn Dèlma 2, ou gen dwa, ou wè gen moun k ap antre, men gon limit, moun pa rive. Moun pa rive, ou pa ka franchi. Ou pa ka franchi. Misye franchi limit sa. Misye franchi limit la. An parèt misye, fann tèt li a bal, epi yo met dife sou li. E fanmi sa lè l rele m, e lè l rele m, li mande m kòman m ka eseye ede l. Gwo deklarasyon w fè la wi, Brown House. Wi. E di ke Ayisyen sòti l ap viv Aruba. Aruba. Ò, manman l, papa l te abitye anba lavil la, lè l te piti, se la l te konn ap achte soulye, bagay konsa. Kounye a l tounen ann Ayiti, tout foli l se pou l ta al retounen anba lavil la, al kote. Kote l te konn achte soulye ansanm avè l. Pou l achte soulye. Wi. Yon bèl foli. Yon bèl foli. Men kounye a la, mesye yo tiye misye, yo pran l, ou konnen gon teritwa la divize lè de pati. Donk teritwa la divize. Donk gon limit ke w pa ka franchi. Ou pa ka franchi. E misye pa konnen, li franchi limit la, epi nèg yo annik tire sou misye kareman. Yo tiye l, yo mete dife sou li nan yon doum, yo jete l bò azil kominal Dèlma 2 a. Se pa posib, mesye. E lè mesye yo di m sa. Yo mete dife sou li nan yon doum. Nan yon doum. Kò a pa t fin brile nèt. Lapli etenn dife a sou li. Lè m al fè vizit, lè yo di m sa, m al sou anba al gade kòman yo ka eseye, chen manje rès kò a. Ooh, Bondye papa m. E sa fè ke yè. Kijan fanmi moun sa Bagay yo terib. ap viv? Pitit moun sa, kòman li pral viv la, mon frè? Oh, mesye. Pou m montre w ke nan ki nivo peyi sa vin ye, Louko. Nèg yo pa menm konn anyen. Yo pa konn anyen. Depi w travèse limit lan, epi bal. Bal. Kèlkeswa moun ou te ye a. Kèlkeswa moun ou te ye a. Men Ayiti a, wi. E sa ekstrèmman di. N ap pale nan ki ri la a? E ri Sen Maten ke l ye. Ri Sen Maten, ri Sen Maten. E Dèlma 2, ou ka fè ri Sen Maten, ri Sen Maten, ri Sen Maten. Lè di ke afè bagay desann anba lavil la, non, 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 non. Ou pa pran enfòmasyon an, ou ka monte sou yon teritwa ki pa teritwa ki aksepte moun, epi ou annik parèt yo just egzekite w menn. M gen enpresyon, depi w parèt nan perimèt la, ou pa yon moun ki rekoni, Bal. Bal. Bon, w pa byen rekoni. Paske depi yo wè gen franchi, gen kote depi w ap franchi, se bal w ap pran. Yo pa menm byen bezwen konnen. E tout moun ap gade, yo konnen ke moun sa pral mouri. Wi, moun sa pral mouri. Moun sa pral mouri. Bon, sa se, sa vrèman malonèt ke yon peyi konsa, Louko, peyi a ekstrèmman difisil, difisil. Misye pèdi lavi li e m panse ke y ap tande kanmenm, paske se pa filyè moun yo pale avè m, se akoz de pawòl geto. Nan ale m di w ke chen manje rès kò a, sa ekstrèmman di, Louko. W ap viv nan yon peyi ke ki nan nivo, ki nan eta sa, menm kadav la pa ka jwenn pou fè antèman an. E mesye yo tèlman pale avè m, mesye yo di menm lè yo te jwenn ti rès kò a, yo ta fè antèman, mwen ta konnen. Paske misye se yon bòs mason. Li fè anpil efò a pitit li. Jounen jodi a, pitit li Etazini, ap travay, se pi gwo regrè timoun yo lè y ap pale avè m a dlo nan zye. Sa vrèman tris. E n ap di anpil moun ke o nivo de dyaspora, ke nan dènye tan la, ke peyi Dayiti e pou nou ke l ye. M konnen gen anpil moun, o nivo de dyaspora, dlo ap sot nan zye yo, Louko. Poukisa? Non, ekoute, son move bagay. Paske yo pa ka antre Ayiti. Son movèz nouvèl n ap anonse la. Wi, wi, bon, nou oblije fò n bay li. E mwen menm, m p ap ban nou manti, sa yo deranje m anpil. E m panse ke moun nan dyaspora k ap tande sa, li di, e sa di. M konprann ki foli nèg la genyen. Li te konn anba lavil la, li te konn gran ri a, li te konn anba lavil la. Se la li t ap fonksyone, se la li te konn al achte soulye, se la manman l te konn mennen l. Mentnan li fè on pakèt tan deyò, li retounen ann Ayiti, tout foli a se pou l al la. Pou l al achte soulye ankò nan menm zòn sa a. Epi l pa konn reyalite zòn nan. Pa konn reyalite zòn nan. Gon limit ke l pa dwe franchi, li annik franchi l epi baw! Yo eklate tèt misye. Yo met dife sou li. Yo boule l, yo tchake l, yo boule l, mete l nan doum, mete dife, al jete sou pil fatra. Epi rès kadav la, se chen k manje l. Donk fanmi an pa jwenn anyen pou l ta di senbolikman l ap fè yon antèman. Sa di wi, madanm, mesye. Ekstrèmman di. E sa fè ke nou di ke anpil dyaspora ke l ap antre. Non, depi w ap antre, fò w fè atansyon. Rele Pawòl Geto. Rele Pawòl Geto. E m panse ke. Rele Maten Deba. Ok. Gen de bagay fòk nou fè nouvèl, paske nou konnen peyi Dayiti kòman ke l ye. E sa fè ke nou menm n ap mande ke pèp sa a, Louko, kisa n ap tann pou n bloke peyi a pandan 5, 6 jou, pou n di mesye nou mete la yo, kisa n ap fè? Paske. Peyi a rive nan faz fò l bloke, Louko. M pa di met dife, m pa di kraze machin, men fò l bloke. Fò gon kanpe k fèt. Bagay yo di. Louko, bagay yo di. Louko, chak jou, jèn gason ap mouri. Mwen menm jodi a wè m la, m sot nan antèman yon kouzen m, Kafou. Yo fizye li, li pran 7 bal. Kafou wi. Wi. Yon baz ke k vide l atè, bon. Misye gen dwa pa t nan liy dwat yo tou, fò m ka di sa. Ok. Mwen m bouke pale l. Kòman misye te rele? E misye rele Benjamin Allen. Ok. Yo tiye misye. E misye pa t nan liy dwat. Donk antèman fèt jodi a? Antèman fèt jodi a. Jèn gason, 29 an, ki tèmine etid li, li pa t wè lòt bagay. Se kanpe dèyè. E m ap di sa tou, Louko, Anndan lapolis la, gon ekip dezòd k ap fèt. Anpil. Anpil mesye kite lapolis la, ki kanpe nan yon blòk, k ap jere zòn li. Li di w ke se lidè zòn ke l ye, l ap kouri dèyè vòlè, l ap ransone moun ki gen boutik nan zòn nan, moun ki gen biznis nan zòn nan, chak mwa pou peye yo. Tout stasyon machin sipoze peye yo. Ki diferans ke gen yon moun ki rale yon zam ki pran yon bous yon moun? Gen moun ki fè vòl la, ke l fè l pasifikman, gen yon moun ki fè yon vòl avèk vyolans. M wè se menm bagay la. E m panse ke dcpj gen yon travay ke l ta sipoze fèt Kafou. E e pa sèl, apre aksyon sa, e pa sèl doleyans ke m pran. E pa sèl jèn gason sa yo mesye ap tiye, mesye sa yo bay tèt yo karavàn. Ou gen dwa gen yon ti mennaj la, misye renmen li, li sispèk mennaj la ke l renmen l, fizye w pou sa. Sa l pa fè sans. Jis paske l renmen. Paske l renmen, wè. Li pa fè sans. Pa posib, man. La nan geto a la, wi. La, Kafou, m ap pale w nan Kafou a. Nan Kafou, wi. Kafou, wi. Li pa fè sans. Nèg a wè w gen mennaj ou, li renmen mennaj la, epi li annik fizye w pou li, pou l ka pran mennaj la. Pou l pran l, wi. E l ap ba w etikèt. Nèg sa pa yon flannè menm? Non, pa yon flannè. E sa m ap di w, e konsa m ap di ke kèlkeswa jèn gason tou, ou ta vle relakse w, pa moute Kafou vin ouvè kò w, pase nèg yo trè fristre de nèg ki sot Dèlma, de nèg ki sot nan santrevil la. Depi nèg a wè fòm tèt ou parèt lòt bò a la, ou ka pran de twa fi, anyway y ap vide w atè yo pou ba w etikèt vòlè. Bon, admettons moun te vòlè. Nèg Kafou ap di m la, e nèg de nèg Kafou ap pale la wi. M klè wi, e pawòl geto k ap pale avè w la wi. Pawòl geto k ap pale avè w la. Kòmsi nèg Kafou pa chanje nan nivo sa la. Yo tiye ti piti sa, m al mete w klè. Yo tiye l paske nan baz li te ye a m tande l ap kouche dezyèm chèf jeneral la, mennaj li, pou sa yo bat 7 bal. Menm nan bal yo bal yo tire l menm nan grenn li. Bon, bon, misye byen mouri. Bon jèn ti gason tèmine etid ou gen kap fakilte tout bagay poukisa se la ou oblije refize w. Nèg yo tire misye nan grenn. Nan grenn li, bal tout nan tèt, tout nan grenn li. Nan grenn li, li pran nenpòt 3 bal. Paske li pat gen dwa avèk mennaj jeneral la. Jeneral la. Pou montre w nan ki nivo peyi sa la, anfen. Bagay yo rèd. Bagay yo rèd, rèd. E n ap di ke solisyon an, si nou menm popilasyon an pa kanpe, omwen pou n di, e mesye swadizan ki di yo reprezante popilasyon an, k ap panse pou popilasyon an, pita ap pi tris. E m fèk kare di sa, chen gen pou l bwè dlo nan nen. E Louko, devan sa k ap pase la, gen bagay ki pi rèd. Sa pa anyen menm. Sa pa anyen. M asire responsablite m di sa, sa pa anyen. Paske, premyèman, mesye yo vin santi ke yo pa gen anfas. Se yo k fè lalwa. Si nèg la kanpe li di w li menm zòn sa a, machin pa moute, anwo pa moute, anba pa desann. Ou pa wè se verite? Bon, lè nèg la nan nivo sa a, jounen jodi a. E de fèt, machin pa desann, machin pa monte. Nan nivo sa a, nèg sa a gen tout ora sa a. Kisa pou fè avè l? Ou pa ka mande l negosye. Non, ou pa kapab. Ou ka mande siperyè a negosye. Afwonte pou afwonte l. Afwonte pou afwonte l. Afwonte pou afwonte l, yeah. E m panse ke mesye k ap dirije peyi yo, nou gen yon liv devan nou pou nou ouvri l, bat pou nou ouvri l nan bon paj la. Jiska prezan la, nou toujou, m p ap ka di la menm de leson non. Nou pa menm nan premye paj leson an menm. E m panse ke peyi a bezwen moun ki konsekan, ki ka eseye ke delivre peyi a nan faz ke n ye la. E pandan m di w delivre peyi a nan paj ke l ye a, m wè se yon liv ki envizib wi. E l parèt difisilman nan faz ke n ye la.